Tande, di. Ey, Thierry. Sa k pase la? Kisa l ye la? Poukisa 50 pantalon sa? Oh, sa w gen la ti Natè? Non, m pa ka konprann e m gen nenpòt 3 mwa nan kay la, m on premye, m gon dezyèm, m gen twazyèm. Poukisa tout pantalon sa yo? Mwen, kòmsi si m bezwen fè yon bagay, kòman m pral fè fèt la? Kisa m te di w? M pa t di w m pa santi kò m byen? Sa vle di pandan 3 mwa ou pa santi w byen? Oh, fò w oblije konn sa paske m te di w m pa byen. Ou anbago pandan 3 mwa, e pa sa? Kòmsi mwen menm, m pa ka fè anyen, e pa sa? M ap pale avè w wi, kòmsi m pa ka fè anyen. Depi w ap anmède m nan, m ap kite kabann nan ba ou wi. Kòman w ap kite kabann nan? Esplike, mwen m ta renmen w esplike m sa, zanmi, gad, gad. M di w m pa byen deja. Depi w ap anmède m nan, m pral ranje kabann mwen atè m dòmi. Mwen ok djab. Jezi papa. Mwen anbago 3 mwa 50 pantalon. 3 mwa 50 pantalon 3 mwa. Pa gen pwoblèm. Ok. Jezi papa. 3 mwa 50 pantalon. On mizè m ap pase isit la. On mizè. M pa konn pouki m te antre nan bagay sa. Ale, di ala, di ala sa pral gen la. Mete w la cheri. Mwen m santi m pa kapab ankò. Bagay, ou mèt retire sa cheri. Bagay sa twò. Sa k gen nan kay mwen an la ti Landeng? E ou menm demwazèl, li pa di w ki kote l ap mennen w? Non, ou pa gen lapawòl non. Se yon anbago m vin leve la. Pandan 3 mwa, m ap pran anbago la, li menm pa gen fòse. Ti Landeng, m pa konprann ou. Kisa l ye la? Sa k gen la nan vye kay mwen an la? Sa k pase a, se anbago a m vin leve. Pandan 3 mwa, ou gen 50 pantalon w ap mete la, m pa ka fè anyen, li menm pa nan redi avè l. Pa gen redi isit la. Ou konprann sa m ap di w la? An, se konsa w fè l? A men, kijan pou m te fè l? Kijan pou m te fè l? 3 mwa malad, 50 pantalon. Hein? Vini pou mwen, vini. Oh, ki bagay sa? Fè fi w la ale mwen silvouplè. Ah, w ap jere sa kounya? Wi. Ok. Cheri doudou, ou konn sa ki pase? M gen nimewo w. Depi sa pa mache, m ap rele w. Ou tande sa m ap di w la? Bon, mwen tande doudou.